Bonjour, bonsoir. So, jodi a la timoun, m pote yon ti prank pou nou. Men, prank lan e pou Kalolo m pote l wi. Kòmsi la, m pa konnen. M ap fin fè prank lan, m ap di men prank lan m fè w kado. Paske m pa gen kote m mete l, e m ap toujou bay li pou l mete l, pou l ka mete l li menm. E, jodi a la, li rele m, li di m konsa, oh, m ap pase bò lakay ou a wi, m ap monte. Kounya m di, ah, enben ok, monte non. M di, men, m di l monte non. Kounya la, m ap tann li vin la, m ap met telefòn mwen an la, m ap tann li vini. Epi kounya la, lè l vin vini, m pral resevwa l yon jan ki vrèman dwòl. Pou l ka fache, m ap di l de pawòl ki pa sa, m ap di l de bagay pou l fache, pou m wè reyaksyon l. Ok. Li vini. E pa dat l ap sone non. M pa janm ouvè pòt la. Sa k ap fèt, sa k ap fèt? Ah! Sa gen la? M fatige men, jodi a m tèlman travay isi men. Hein, sa k ap fèt? Ou genlè pa gentan renmn mwen? Non, m pa gentan renmn ou. Ou la men depi maten men ou pa sòti men ou genlè pa gentan renmn. Se sòti m pral sòti wi, se sa. Ou pral sòti? Mwen pa rad sou mwen, m pral sòti, m pral sòti. Ou jan w ye la ou pral sòti la? Ah, chè. Pa di mwen. Ban m di w. Bon, pa w, kiyès ki aprann ou vin ka moun konsa a? Kijan? Gad yon koze. Bon, sa k di w m pa okipe, ou annik ap pase anba, ou di m w ap pase, w ap monte. Ah, ou toujou nan bagay, si w pa gen anyen la pou manje, e sa m di w, mwen grangou men. Non, se vre wi. Pa gen anyen nan frijidè a men. Antanke jèn gason, jèn gason pa ka sanwont konsa. Oh. Gad yon koze. Non, ou pa ka jèn gason pou sanwont. Pou sanwont konsa, paske imajine ou pa ka vin kay moun ou pa avize, ou annik vini, ou ap pase, w ap pase kisa, bon si m te okipe. Tande, ki w ap pale la? Non, se pa, e pa, e pa, m pa gen anyen avè w, m pa gen anyen avè w, baz mwen. Men m jis ba w kòmsi yon leson. Kòmsi la si m te okipe, ou annik vini, ou annik ap pase anba, ou annik ap pase anba. Ou te gen dwa di m menm, lè m depi m te anba, ou te gen dwa di m, ou te gen dwa di m menm pa vin lakay ou menm. Non, m pa di w pa vini, ou gentan di w ap monte, m pral di w non. Oh, oh, pa fè sa. Ou te gentan di m w ap monte, m jis di ok, men Kòmsi la pou gon prensip, prensip pou moun, kounya la, e soti m pral soti la. Talè, ou genlè serye menn. Ki jan w ap pale la menn? M pa konprann non menn. Kisa? M pa konprann jan w ap pale avè m la. Non, e pa anyen k ap, non, m pa di pou fache tou non baz. Kòmsi la m di w konsa, kòmsi la, si w ap vini, ou te ka avize m depi yon jou anvan, m ap vin lakay ou, pa lè w ap pase anba pou w ap di m w ap monte. Bon, depi kilè m konn abitye ap vin lakay ou m pa avize w yon jou anvan? Konbyen, oh. Non. Genlè pase m vin lakay ou la men osinon ou santi m alèz avèk mwen. Epa anyen, epa sa. Epi tou, sa ki pa fè m kontan, samdi ou fè m yon bagay ki pa vrèman fè m plezi. Kisa l ye la? Ou vin la, mwen di w konsa ou fin, mwen te ba w bagay pou manje a, ou ale ou pa lave asyèt la. Gade jan w ap jwe. Serye, ou pa lave asyèt la, ou te sipoze lave asyèt la. Jan w ap jwe. Kòman m ap jwe an? Talè, depi kilè pou m vin manje la avèk pou se mwen k ap lave asyèt ankò? Non, oh, kòmsi la, si w vin la, kòmsi la, se, ou kapab, se sa, anyen. Sèl sa, m pa, kòmsi vizit la, ou di m pa apresye vizit la. Kòmsi la, mwen m pa wè vizit la yon vizit ki twò bon, paske se pa lè w anba, ou pral monte pou ap di, oh, m ap monte, bagay sa yo, sa pa fè sans. Bon, m ap pase, jodi, m konn abitye vin la, pa janm konn gen bagay sa yo, men de jodi a la w fè bagay sa yo, men. Chaje w wouj, chaje w wouj la. Non, m pa konprann jan w pale avè m nan, men. Non, m pa. Se pa okenn jan m pale avè w, oh oh, gade yon jan, gade yon pwoblèm. Se pa okenn jan m pale avè w vrèman vre non. Sa yon verite l ye. Kòmsi la, ou vle m vin nan trèt avè w? Ou byen fèt menn, ou byen fèt menn. M pa ka nan trèt avè w. Kòmsi la, m pa ba w manti, kòmsi la, m pa ka nan ipokrit a moun mwen. Bagay la pa bon, m di l pa bon. Ou te byen dòmi yè swa menn? Paske ou pa konn abitye aji konsa, sa k pase menn? Se pa kesyon de byen dòmi, pa kesyon de pa t byen dòmi. Se kesyon de, Lè w ap vin kay moun, e pa lè w anba pou di m ou anba. Men m te rele w, men patnè w anba. Se pou avize moun nan, entèl m ap vin lakay, menm si w te gen yon relasyon bon zanmi a moun nan, ou sipoze avize moun nan w ap vin lakay li. Se pa lè w anba, ou menm anba. A pa a di, kounya si m te okipe la, si m t ap fè yon bagay. Hein? Sa yon prensip, yon prensip li ye tou, sa yon leson li ye wi. Bon, Èske. Ou genlè gen gwo san, m pa renmen moun gen gwo san. Paske si m di w yon bagay saj konsa, m di w li saj pou konprann. M gen enpresyon kòm ou konn gade, ou konn ap gade bagay prank, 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 prank yo, m gen enpresyon se yon bagay konsa w ap fè. Paske m pa konnen w konn aji konsa ou menm. Oh oh, bon m pa gen chanèl, m pa gen bagay m ap fè prank a moun. Bon, serye, bon men sa m pa met prank sa menm. Bon m pa gen chanèl, m pa gen anyen m ap fè prank, sa m fè prank lan. Oh oh. Nan kisa m pral metel menm. Sou paj lekòl mwen m pral metel pou moun yo al ah Kòman sa Ayiti konsa la an yon bon bagay ou fè a m sipoze asepte a sa w fè a ke ou vin kay moun nan san w pa avize a m sipoze asepte. M konn abitye a chak jou map vin la ou konn pa la m antre la m fè sa m vle la kounya lè jodi a la pou wap vin pale avèm konsa menn. Oubyen ou wè aprè jodi a menn m pa kwè m pa pran nou sèvis sa ankò tande menn. Kòman w pa pran? M pèdi m pèdi tan m pèdi tan m vin lakay ou m genlè fache ou konn abitye pale avèm konsa ou ap di m ou m pa ou ap di m ou m pa gen dwa vin la konsa fò m avize w fò m rele w fò m rele w jou avan depi kilè bagay sa ou konn vin la lè w konn al lakay mwen m konn di w jou avan ou pa konn vin nenpòt lè. M konn abitye bo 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 bagay oh. Se pa. Non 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 ma chère men m ale aprè sa aprè sa men m pap vin lakay ou ankò men. Vini m pale w boubou. Lage valiz mwen. Vini boubou kote w prale. Ou prale kote w prale. Kisa m pral lakay mwen. Bon pou w vin la. Non chè. Non pa. Ou pat konsa. Ou genlè fache vre. Non men m pat konn menm pa fache. Wi gade jan l gen gwo san. Gade jan ou pat gade jan l gen gwo san. Ay non gen twò gwo san. Se yon prensip li ye wi pa pou ou. Kòmsi la m tou avèti moun oh oh. Men kounya men ou kay di ou vin ladann lèm vle, ou lakay mwen lè w vle, kou jou jodi a la jodi a la wap banm prensip. Wi, kòmsi la lè wap vin kay moun wap avize anvan, ou pa ka annik lè w anba, menm anba pap monte, sa bagay sa di. Non, kijan pou m te di w sa? Pou m oh apa w sot di pou m pran randevou an men aprè sa men m tap. Ex-Angeli a la ye pou pran lè. Oh pou m pran lè, m pap vin lakay w ankò non men non non ou frekan wi men. Serye wi. M ale tande men m pa konnen men na wè lè m bezwen w m ap rele w men. Ciao. Bye men. Kalolo. Ok. M pale w. Sa sa ye la men? Sa sa ye la? Ça s'appelle, ça s'appelle, ça s'appelle. Pa fèmen bagay ou a menm, ou toujou vin fè la, ou fè pòz, ou fè pòz. Ça s'appelle prank, ok? Prank, prank, prank. Ben, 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 ben. Ah, ben, ben, fèmen kamera la non men. Fèmen kamera la non men. Wouyy. Fèmen kamera la, ou te gen sa pou te di wi. Ah, e kounya la, e konsa w chwazi. Vin bay, vin bay team nan, kòmsi a fò vin bay team nan. Kòmsi a, menm si m pa, menm si m pa gen yon chanèl, kòm m ap bay team nan, se pou ou m ap fè l. Se pou ou m pral fè l, pou ou m pral fè l. Team kisa pou di, paske ou fache, vrèman vre ou fache. Ou sipoze asepte ke mwen pran w, mwen pran w, mwen pran w. Tande, fèmen, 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 fèmen kamera menm, pou m ka pale avè w menm. Fèmen kamera menm, fèmen kamera. Telefòn mwen, mwen ki sot tonbe, nan men telefòn mwen anlè, m al fè prank. Li te sipoze kraze. Ok, li pran m, mezanmi, li pran m, pa gen pwoblèm, m aksepte, m ap pare pou li, pa gen pwoblèm, wi, ok, pa gen pwoblèm.